Bon, nou di yon gran bonjou, yon bonswa a tout moun k ap gade nou e k ap koute nou atravè sa. Ok, youn nan fason ke w kapab ankouraje nou, se lè ke ou abòne avèk chanèl la, avèk paj la, oubyen lè w kite yon like, yon comment nan videyo yo, sa vin ankouraje nou plis pou nou kapab toujou ap fè videyo. Jodi a se yon plezi pou nou menm pou m avè nou la pou m pote yon bòn enfòmasyon pou nou. Ok Mezanmi e m ap ankouraje w abòne avèk chanèl la silvouplè abòne avè l paske lè w abòne avèk chanèl la ou vle di m ke mwen menm travay m ap fè a li enpòtan pou ou. Men lè w pa abòne avèk videyo avèk chanèl la, lè w pa like videyo a, sa montre m ke travay m ap fè a m fè l an ven. Ok bon pou nou pa ale pi lon, ann antre dirèk nan sa ke m bezwen pou m di nou an. Ok bon jodi a kisa m vin pale? M vin pale sou afè viza Panama. Na raple nou ke m te pale nou ke raketè yo Yo pral fè yon fason pou yo kapab tire kòb otorizasyon ke gouvènman Belize la li menm li te retire. Ok, moun ki potko asiste videyo mwen fèk ap pale de sa, ale al tcheke videyo m yo, yo disponib sou paj sa a oubyen sou chanèl la, paske moun ki potko abòne avèk chanèl YouTube mwen an, m konseye nou ale al chèche Hervé Nicolas epi dirèkteman nou prale la sèlman n ap make s'abonner, n ap abòne avèk paj la oubyen avèk chanèl la epi menm kote a pou nou wè tout videyo ke mwen menm m t ap pale. Ok, jodi a e m resevwa yon nouvèl e m wè anpil moun ap pale de raketè yo mande yo 1000 dola ameriken jis pou kapab fè yo jwenn e sa yo rele viza tranzit Panama. Mezanmi, èske raketè ka bay yon moun viza tranzit? Non, raketè pa konn bay viza, se konsil ki bay viza. Se anbasad la w ale, yo swiv tout pwosesis yo, epi jis pou kapab, si w kalifye, konsil la li menm, li libere w sa yo rele viza. Men si w pa kalifye, y ap ba w refi. Se sa li ye. Raketè a sèlman, li kapab fè sa raketè a kapab fè pou ou. Li kapab, e sa m kapab di sa, fasilite randevou pou ou menm pou al anbasad, pou al chèche viza. Men se pa otan ke se raketè a ki pral antre anbasad la pou al chèche viza pou ba ou. Ok, se sa m bezwen pou nou konnen. Raketè yo nan moman an se kase y ap kase men moun pou yo pran lajan. Men ou menm ki entelijan, m pa kwè w ap tonbe anba kou sa a. Mezanmi se nou menm ki fè raketè yo pran tout pye sa a sou nou menm. Kòman pou n fè pou n gen kouraj pou n ba yon raketè 1000 dola, yon viza ki koute 60 dola ameriken? Si w bay li, lòt la bay li, malere a k pa gen l ap soufri. E nou konnen nan moman an, se sa k ap fè aktyalite, fò moun nan jwenn viza tranzit la pou l vwayaje. Si l pa jwenn viza tranzit la, li p ap ka vwayaje. Mezanmi, se tout pwosesis yo pou nou swiv. M t ap konseye nou al anbasad la, al mande enfòmasyon, olye se yon raketè n al mande. Mezanmi, ki enfòmasyon raketè ka genyen? Menm jan li pou menm ou te kapab fè a, li menm li fè l tou. Li rele oubyen li deplase, l al anbasad la, epi menm kote a, li jwenn enfòmasyon ke ou menm ou te bezwen an. Ok, se ke raketè a li menm kisa l la pou l fè ankò, li la si tout fwa ke li ta jwenn opòtinite li filtre anndan an moun k ap travay anbasad la, li grese men yo, jis moun sa yo pou yo pa pale, epi li menm li pral kase kou. Mwen wè sa se yon enjistis li ye lè Ayisyen, frè pa m, sè pa m ap pase pa dè moman difisil sa yo. Ou wè pandan m ap pale avè w la, se dè moun m ap pral akonpanye pou al chèche viza sa. Se ke se yon pwosesis ki dire lontan, te konn dire de 15 a 20 jou. Kounye a la, tout 30, 34 jou, moun pa kapab jwenn viza sa. Tèlman nèg yo vin fè viza sa vin parèt difisil. Mwen menm se akoz sa rezon sou chanèl sa mwen menm, mwen pran desizyon pou m enfòme w e pou m moutre w tout jan ke raketè yo ap pase pou yo kase kou w. E se youn nan fason mwen menm m di w, m pa mande w lajan, men m mande w pou ankouraje m avèk travay sa. Paske ki sa l ye? Lè ou like videyo m yo, lè w kite yon kòment anba a, lè w abòne, sa fè Facebook oubyen YouTube konprann ke kominote k ap swiv mwen an, yo renmen travay la. E se menm Facebook sa oubyen YouTube sa ki pral pibliye videyo sa pou lòt moun kapab tande enfòmasyon yo. Ok, men m pa vin pou m rete anpil, sèl konsèy m gen pou ou, pa lage w anba men vòlè sa yo. Sinon se ou menm k ap wè. Y ap fin pran kòb la, yo p ap fè w vwayaje. Mezanmi, grenn otorizasyon te koute 800 dola. M te di w sa. Yo wè nou menm nou leve diskisyon, n al anbasad la, n al pwoteste, n al fè manifestasyon, n al fè diskisyon, yo retire afè otorizasyon. Yo menm pou yo fè kòb yo, sa yo fè? Yo vini, yo fè viza tranzit la vin pi difisil. M ap pale w de viza tranzit Panama. Yo fè vin pi difisil jiskaske pou yo mande 1000 dola ameriken. Mezanmi, pyès moun p ap aksepte sa. Mwen menm m p ap aksepte l. Ok, yo fè viza koute 60 dola. Dakò? Ebyen, m swete nou pran ti konsèy sa. M swete nou al anbasad la chèche enfòmasyon, men pa dakò pou nou bay raketè manje 1000 dola ameriken nou pou yon grenn viza tranzit. Tchaw, tèt blòch!